Kisa ou rele Sanrival? Fè byografi w nan 10 segond. Mwen rele, vrè non mwen se Nonsan San Francesca, epi mwen te toujou di non atis mwen se anndan vrè non m pou l sòti, epi m pran San nan anndan l, epi m se yon tifi ki tèlman gen lanmou lakay mwen, epi m met lova dèyè l. Kisa w fè aprè mizik? Mwen travay. Poukisa e mizik ou chwazi? Paske se li m renmen, m renmen l. M renmen l jis depi tou piti, m renmen chante epi m wè se yon don epi m pratike l epi m renmen l, m pa ka viv san mizik. Ou gen mennaj? Wi. Ki mennaj ou pase men ou regrèt ke w te genyen l nan vi w? M pa sonje. Ou poko janm damou yon nèg ki pa pou ou? Wi. Si pandan w sot travay ou rive lakay ou jwenn manman w ak mennaj ou ap goumen, pou kiyès ou t ap ye? M pa t ap pou youn. Manman w poko janm met manje sou tab pou yon moun epi l te bwè tou ladan l? Wi, lè m te piti. Si w ap dòmi nan yon kay ak papa w epi bandi antre imediam ba w 2 kout, yo di w swa w fè sèks ak papa w oubyen yon moun, sa w t ap prefere? M prefere moun. Ou ta malad yo di w pou w trete fòk ou ta kouche ak youn nan 3 atis sa yo, Young Peter, Young C-Best, Dorby King. Kiyès ou t ap pran? M pa t ap pran youn. Ki objektif Funny Girl? Ak kiyès ou plis alèz? Objektif nou se pou nou pwojte yon imaj, yon vrè imaj pa rapò avèk sa ki ap pase antre jèn k ap viv epi tou antre zanmi. Epi nou vle yon modèl tou. Mwen moun m plis alèz se China. Si w ta USA pou fè 3 mwa epi w rantre san pa di mennaj ou, lè w rive w jwenn l ap fè sèks ak bon zanmi l, sa w t ap fè? M t ap kite l. Daprè ou, kisa ki ka koz relasyon a distans kraze? M panse si pa gen kominikasyon, mank de konfyans tou, epi fòk gen yon Si w ap mache ak mennaj ou rive bò yon baz, yo ba w yon zam pou tire, yo di w si w pa tire mennaj ou, y ap tire w, sa w t ap fè nan ka sa? Si m pa tire mennaj mwen, y ap tire m. M pa konn kisa m t ap fè. Si w ta gen yon mennaj bouch li santi, èske w t ap ba l? Kesyon sa biza. Men non, m pa t ap ba l. Bay yon konsèy pou tout jèn k ap mennen yon relasyon a distans. Konsèy mwen pou nou, renmen moun nou avè l la, nou konn kiyès nou gen nan men nou, epi toujou pale ansanm avè l, fè l konfyans, epi panse pou relasyon an tou, konsa.